Cheri! Chouchou! Ou menm la wi cheri. Sa k pase cheri? Sa k pran w bonè konsa? Wi, m poko al travay non, a vrè di. Mwen te al kot yon moun, men kounye a, m fò pase lakay la pou m prepare m ale. Sa k pase menm? Kisa k tonbe? Baby. Cheri. Bon bagay k ap domine m depi maten. Kisa l ye chouchou? Ou malad? Avan ke m rive sou sa m pral di w lan, m ap poze w de kesyon. Kisa l ye la cheri? Èske w renmen m tout bon? Cheri, poukisa w di m sa? Èske lanmou ki nan kè m k ap aji pou ou an, èske se menm fason an l ap aji pou mwen tou? Cheri, ou konnen m renmen w tout mwen menm wi. Tout mwen menm cheri. Ou konnen m pa ka kite w. Ou se tout mwen cheri. Ok. Bon, daprè refleksyon ke m fè, mwen l ap bon pou nou toulède. Oh, kisa l ye cheri? Kè m cho, di m non bebe. Bon, se n ap fiyanse. Oh, cheri, serye? Wi. M kontan cheri, m kontan. E sa k pase? Maten n ap fè l oubyen aprèmidi? N ap fè l aprèmidi pito. E kounye a la, men sa w pral fè pou mwen. Ou pral rele manman w, papa w, e mete yo okouran. Ok? Mete yo okouran, epi kèlke zanmi, pou m kapab regle sa pou mwen. Ok, amor. Dakò, cheri? Dakò. M pral prepare m pou m al travay. M gen yon dokiman m pral remèt patwon an. Lè pou m ale, ok, cheri? Ebyen, ok, cheri. Sa k pase cheri m bonè wi, sa k pase? Ou pran ti bagay avè m la? Non, pa grav. Sa k pase? Ou vin bonè anpil. Se pa sa. E ou renmen m, pa vre? Wi. E ou konnen m renmen w anpil, pa vre? M konn sa. Nou gen anpil pwojè devan pou n reyalize. Pafwa ou konn nan wout, w ap mache ou frape pye goch ou, ou frape pye dwat ou. Konsa tou, ou konn jwenn yon obstak. Wi, e sa k pase la? Pa grav. E jodi a, m al travay. Yo bon, yo frape chòk la oubyen? Tann sa m di w la. Direktè a rele m nan biwo l. Bon, gen yon malatant ki fèt nan fè echanj dokiman. Yo arive revoke m jodi a. Ou serye? Kòman sa cheri? Kòman sa serye? Non, franchman, ban m di w yon ti bagay. Ou p ap travay ankò, vin la, sa w vin fè la? Tout ou deyò nan kay la, sa w vin fè la? Ou pa gen lajan w ap vin. Oh, mete w deyò mwen! Kimi. Kimi kisa? Pafa wi. Pafa de ki? M pa kwè. E tout pwojè nou yo? Ki pwojè sa? Hum? Sa vle di se pòch mwen te men? Hein? Wi, ou pa t janm wè sa? E lajan w pa gen, ou pèdi djòb, ou mete w deyò, sa w vin fè la? Mete m deyò nan kay la? Wi, mete w deyò. Bon, ok. Enben ok, kisa? Dakò. Mèsi. Ou vin fè kè m sere la pou m pa manje, m ap toujou manje. E m ap jwenn yon nèg ki gen la, ki gen djòb fasil. Bon bagay. Demwazèl, ba l silvouplè. Ba l. Wi. Ah, wi. Bonswa, demwazèl. Bonswa, mesye. Kijan w anfòm? Wi, m anfòm. Sa fè lontan m toujou chita la. M toujou ap pase. Ki kote w rete? Devan m rete. Devan. Non pa m se Black Soso. Black Soso? Soso. Kimi? Kimi. Kimi, dakò, Kimi. Bon, sanble w prese, m pa konn si w ka kite nimewo telefòn ou. Nimewo telefòn mwen? M pa kite l nan men nenpòt ki non. Ok, pa gen pwoblèm. Kay sa, e la m rete. M panse, nenpòt lè w ap pase, epi ou ka rele, mande pou Black Soso. La e kay ou? Wi. Tout fanmi yo ap viv aletranje, sèl mwen k la. Ba nimewo telefòn mwen te mande m. Kòm m pa kite l nan men nenpòt ki, men m ka kite l nan men w. Non, se Kimi. Kimi. Dakò. Pa bliye rele m non. Pa bliye, cheri. Cheri, men mwen wi. Waw. M kwè tout sa w te konn ap reve, w ap wè l nan je klè kounye a. Paske dayè ou gentan wè kay la. Wi, m wè sa wi. E m kwè ou konn kondi machin deja? Non. Men paske m pral pati, m gen pou m antre Ozetazini. Fò m ta montre w kondi avan m pati pou si w bezwen al achte kèk bagay pou w ka sòti. Wi. Epi si w gen ti fanmi oubyen manmi w, ou ka vin avè yo nan kay la tou. Oh, enben ok, m gen yo wi. Enben, ou mèt ouvè kò w kay pou ou. Dakò cheri? Ouvè kò w, ouvè kò w. Chita sou nou, nou bay moun nou ye, ouvè kò w. Kay pou ou cheri. Aprè sa. Ya, enben ok, ou mèt kite 60 mil, direktè avyon ap fè biwo l mèsi. Cheri, sa w gen la? Oh. Enben ok. Sa k pase w? Soso, sa m wè la? Oh, Soso. Demwazèl, m te di w non. Ou la w ap menm, m te di w ret deyò. Non, poukisa cheri? M pa konprann sa k ap pase la. Demwazèl, ou wè moun sa w ap gade la, e bòs mwen ye, ou ap vin fè m pèdi djòb mwen non. Bòs ou de ki? Ba di m kay la e kay ou li ye? Ki bagay bòs sa? Kay mwen e kay ou li ye kounya? Demwazèl, pito w sòti. Pito m sòti kisa? Ou vle di m tou, Fafa e bòs ou? Wi, e bòs mwen. Ou rekonèt yo? Paske m tande l site non w. Oh. Non, li kapab tande y ap site non m nan lari. Fafa. Tout konn non m. Oh, oh. Fafa, ou bliye m? Yon moun ki kapab pase, ou konnen. Talè, ban m di w ti bò, ou bliye Kimi? Kimi w lan, wi cheri. Ou bliye Kimi w lan? Kimi m nan cheri, kisa m pran la? Demwazèl, e m kwè bòs la pale deja, ou kapab sòti. Kòman bòs la pale deja? Ou gentan Soso, rann mwen sèvis. Sòti avèk epav la. Ou wè m te pale w. Ou te pale m kisa epi ou te konnen di m kay la e kay ou li ye. Ou wè fi, w ap di m kay la e kay ou ye epi e pa kay ou li ye. Bon kay ou kite pou jenòm lan netwaye. Bon, m panse ke ou pa vle sa. Ou ka pale avèk Monchè, pa gen jere. Solisyon pou mwen revoke l. Fè chwa pa w. A e pa premye fwa l ap fè sa. Kouman sa ye?